Kote w jwenn kouto sa menn? Sa pou ou zanmi. Brother, entegre SWAT la aktyèlman la, brother, sa se yon eprèv depi anlè m bon. Oh, enben, sa vle di ou prè pou antre nan SWAT la? Brother, teknikman, mantalman, fizikman, m se yon nèg ki gen stil SWAT team depi anlè wi. Depi anlè m bon, mec bi. Enben ok. Men èske ou metrize tout eprèv yo, bagay sa yo? W ap pale de teknik de baz yo? Teknik de baz yo, wè. Bon, ok. E pa menm teknik operasyonèl yo, gade, ou konnen men franc-tireur m ye. Yeah, yeah. Men teknik de baz yo, self defense lan depi anlè 5 li ye. M metrize tou le 5 wi, brother. Oh, ou serye, men? Kò a kò, teknik kòmsi pou dezameman, bagay, si m pa gen zam nan men m, sa e jwèt li ye, men. Bon, men, ou pare tout bon, men èske ou ka ba nou yon demonstrasyon la? Oh! Youn nan teknik m espesyalize ladan, teknik kòmsi priz aryè a, men, lè ou pran priz la dèyè hap la. W ap eseye? Oh, nòmal, monchè. Ok, ban m yon priz, ban m yon priz. Ban m met kagoul mwen. Ok, m ap plis alèz, m ap plis motive, monchè. Ann ale. Ki tenten misye fè la? E pa l krache sou mwen menn? Oh. Ah, sa vle di, konsa si yon nèg kenbe w, w ap krache sou li? Tout fè pati de self defense lan, brother. Depi w ekate danje a, brother, w ap viv. Ah, ou raz wi. Bon lage, sa vle di m siviv. Ou te di 5 wi, menn? Wi, 5, men n kòmanse avèk 1. Teknik sa yo m metrize yo trè byen. Dezyèm nan, si m kwè, dezyèm teknik lan se kò a kò. Kò a kò. Konba rapwoche. Ok, pa gen pwoblèm. W ap tou eseye l? Oh, mwen m pa gen pwoblèm non. Men pase non, bon baton la, pase non, pase non. Ok. Men, fè sa. Wè? Sa rele teknik kò a kò, brother. Èske w prè? Oh, si m prè. Sa e gason k fè kò, e teknik sa, brother. Èske w la? Pa gen pwoblèm non. Pase, wè la, pa gen tranble. Sa vle di m pral wè si w ka kenbe devan jan m pral evite w epi m tape w met sou li. Sèlman, ti baton k nan men w lan enpe twò piti. Sa twò piti? Li manke fè m motive paske li manke, fò l ta sipoze pi danje. Paske eprèv la, lè l pi di a, brother, l pi bon lè w genyen l. Paske fò m te gen yon bagay ki pi metriye, ki pi mechan. Ebyen, ok. Oh, e bon jete l, ou gen lòt? Si w pran la menm egwi, pou w l ap pi mal wi. Kote w jwenn kouto sa menm? Sa pou ou, zanmi. Enben, pa gen pwoblèm non, n ap jere sa wi. Ou prè? Yeah. Ou pa kouri menn? Kouri? Ou rele sa kouri menm? Sa rele repliye. M pa di w itilize tout teknik yo, bon kouri. Gen jile pa bal, gen jile pa kouto tou. Ou te vle m kanpe ak kouto sa k nan men w lan l file wi. E pa manti w bay? Ou te vle tiye m vòlè. M konnen w, m konnen w rayi m. Jesus! Jesus!